E tou pwofite di nou tout mèsi paske nou vin kouvri pwen pou laprès sa a. Nou menm, ansanm òganizasyon ki la jodi a e ki te patisipe nan pwosesis pou chwazi reprezantant sektè fanm nan KEP a. Nou sezi wè kòman yon seri de lòt òganizasyon politik vini gaye wonn nan nan mitan sektè fanm nan, ki li menm tabli kò li nan sosyete sivil la. Nou te swiv pwosesis la byen, depi nan kòmansman jiska lafen. Dayè, nou tout ki la a, nou sou yon gwoup ki rele Enplikasyon Fanm ak Diskisyon ki gen prèske 300 òganizasyon ak pèsonalite fanm sou li. Depi nan kòmansman pwosesis la, tout bagay te byen defini. Chak etap ki pral fèt, Komite Dyalòg Entèfanm voye yon nòt. Sòti nan nòt nimewo 1 jiska nòt nimewo 9. Wi, te gen diskisyon e chak fwa òganizasyon yo pa t dakò ak yon desizyon, komite a te pran nòt e li te chanje sa. Tankou, 1 Kotizasyon pou òganizasyon ak kandida te bay pou ede kouvri tout depans tankou kòb Digicel te mande pou li te vann nou yon platfòm atravè yon nimewo pou nou te vote sou li. Men, kòm Digicel te mande twòp kòb, epi òganizasyon yo pa t vle kotize, komite a te retire frè pou òganizasyon yo. 2. Enskripsyon ki te kòmanse samdi 13 jiyè a a 10 è diswa pou fini lendi 15 a 4 è, sou demann kèk kandida. Komite Dyalòg Entèfanm pwolonje li jiska madi 16 a minwi. 3. Komite a te di se sou Digicel vòt la ap fèt e se ak nimewo Digicel sèlman moun te ka vote. Lè komite a chanje vòt la sou Google Form, li sòti yon nòt pou li di tout nimewo ki te enskri ka vote. Kit se Natcom, kit se nimewo Digicel, kit se nimewo aletranje. Sa yon seri de moun pa di, sèke gen yon gwoup moun ki te vle enpoze yon kandida ki te gentan sou gwoup la. Li te menm kòmanse fè kanpay, ki se Miralda Jameau. Li te vin gen difikilte pou li te fè yon seri de pyès e li pa t enskri menm jan ak tout lòt 4 kandida yo. Epitou, gen yon pakèt fo òganizasyon ki pa egziste vre. Komite a te mande Google Form, imel ak papye rekonesans Ministè Afè Sosyal, oubyen lameri ou nenpòt papye ki pa t kapab enskri e depi lè sa a, se menas, joure ki te gen sou gwoup la olye pou yo te jwenn yon konsansis. Nou vle di laprès ke depi lè fanm yo la a te òganize eleksyon pou te chwazi fanm pou KEP a, se premye fwa gen yon pwosesis ki byen pase konsa e ki transparan ak enklizif. Paske tout moun wè sa k ap fèt. Epitou, fanm nan tout kwen peyi a te kapab patisipe. Pakont, genyen ki te soulve ka a. Yo pa ka enskri paske yo pa gen imel. Nou pa ka konprann, nan tan sa a, pou yon òganizasyon ki egziste pa gen yon imel. E revandikasyon sa a pa t pase, paske gen òganizasyon ki pa t genyen yon kont imel. Yo tou pwofite fè l, epi li pa t oblije imel òganizasyon, men dirijan an te ka ranpli fòm nan tout sou kont imel pa li. Fòk nou di tou. Oh, ba yo pa fèt konsa, mezanmi. Nan mitan.